E m sonje m fè plizyè videyo pou m montre nou ke nan Chili gen mache nan lari. Yo toujou okipe lari yo. Men gon pwen m potko janm pran. Se pwen sa. Wè sa w ap gade la, se yon banyo piblik yo mete la pou moun yo fè bezwen yo. Yon fason pou yo, jan anpil fwa yo konn ap fè l lakay nou an, pou yo pa fè l nan sachè, epi pou yo pa nwi moun. Wè, chans pou mwen pandan m ap pale a, men misye ap vin fè bezwen li la. Li vin fè. Sa se yon bagay pòtab li ye. E kou mache a fini, y ap fè tire l. Epi yo retire sa k ladan yo pa bezwen an. Epi yo fini. Bon, jan nou wè la, m pa bezwen fè videyo a pi long. Se sèl sa m te bezwen montre nou. Paske mwen, m toujou ap chèche de ti egzanp ki senp ke nou menm nou ka kopye si nou vle kopye sa ki bon. Olye anpil fwa jan yo konn ap fè l nan sistèm tèt anba lakay nou an, fè l nan sachè, jete l nan fatra, pou evite yon pil maladi tou, eksetera. M espere politisyen, ni chimè yo tou, paske anpil mache nan Ayiti yo, se chimè k ap fè resèt ladan yo tou. Ni yo menm tou, m ta swete lè yo pran kòb la, yo omwen yo fè yon bagay ki bon ansanm avè l, pou yo pa sèlman ap achte zam. Yo anpil fwa, y ap fè resèt nan men moun nan mache a plis ke Leta. Epi yo vle Leta k pou fè tout bagay. Menm jan w ap fè resèt nan mache a, w vin pran kantite w vle, lè w vle, jan w vle a. Men omwen tou, si w ap pran pòz de lidè w ye, òganize, panse sa k bon. M swete yo menm tou y a pran mesaj la, y a jwenn mesaj la, n a pataje mesaj la pou yo. Pou yo ka jwenn li. M retounen pou m montre l ankò pou m di sa. Epi, lè yo fè resèt la, omwen panse pou pèp la tou. Apre sa, si yo pa ka fè diferans la, se pwouve yo pwouve se menm pil fatra. Menm si se yo ki te chèf, yo pa t ap fè okenn diferans. Paske mwen menm, m te anba, m te konn wè lè y ap pase fè resèt nan men chak moun. Plis ke Leta. Leta pase fè resèt chak mwa, l ba w yon kantite friksyon. Men menm yo pase pran sa yo vle, lè yo vle. Sèlman pou yo achte zam, fimen bòz. Men, m espere ke y a aplike ti prensip sa tou. Omwen, fè zòn kote yo rete a, y ap fè resèt la, moun yo viv tankou moun.